Terib sa k ap viv nan sosyete a jodi a. Ou konprann? Amwen ke yon nèg te ka fè voum se do, tout voum se do, ou plonje nan ipokrizi k genyen an, ou wè ou pa wè, ou tande ou pa tande, ou viv tankou yon manfouben. Kouman yon nèg ap fè manfouben nan jan de sitiyasyon sa la? Fwa amwen ke w pa ta moun ditou, ditou. Pa ta gen sa yo rele charite, imanite. Ou konprann? On moun madanm pral akouche, se frè l ap mande ba l ti kout men pa kite l wont, epi kounye a l on kote yo mande 200 000 dola ameriken pou li. Ou konprann? Se yon bagay terib. Lè w ap gade zye moun sa yo la, mande w depi kilè somèy pase nan zye. W ap gade zye dam nan la. Ou konprann? Mande w kilè moun sa a kabiche. An? Sa vle di ke gen de yon seri de maladi ki pral devlope la. Moun nan ka ap mache, l ap pipi sou li, l ap mache, l ap fè tout afè l sou li. Bagay terib. Jèn demwazèl konsa, monchè. Nan Kanaran, wout nasyonal. Sensèman. Mesye mwen, sensèman, m pa nan ipokrizi ankenn moun. Si gon leve pye, si gon bagay k ap fèt, pwobableman m a retounen. Men, m debòde, m fatige. Mwen m di nou, m sot nan yon fanmi, m pa ka nan fè sanblan. Sanble se près la sèlman, jounen jodi a, yon pati ki egziste, k ap fè moun konprann sa k ap pase. Sitiyasyon an depase, m pa konn pou lòt moun. Si m kapab m a di nou, si m ka kontinye m a di nou. Donk, m bouke, m fatige, m pa kapab ankò. Donk, kite sa, kite sa, m pran konsyans, tande. Wilson Barthelmy, DG Nelio. Ke Granmèt la kontinye pwoteje lavi w. Bòn fèt mon frè. Mesye, lespri a pa kapab ankò. M sou chòk, m sou chòk, m pa ka, m pa mwen menm. Ap plede chita la, chak jou, menm, menm, menm penpenp lan, la menm chanson, le menm refren. Donk kounye a la, se nou k vin ènmi bandi nan sosyete a, kòmsi se nou, paske yo pa ka vin la pou n di yo pa pale. Yo pa ka vin la pou n pa resevwa yo, kòmsi se nou k ap fè moun konnen peyi a an mal danfan. Mwen menm m toujou di l jan l ye, e konsa m ye, m pa ka nan fè sanblan, m pa ka nan ipokrizi a, m pa kapab. Si nou kapab, kapab, m fon kapab. Nan tout peyi an, maten an. Mwen pase sou boulva, se pou m kapab fè nou tande kri mwen, paske m konnen jounal Premyè Okazyon, se yon jounal ki rive lwen. Se pou mari mwen, James Aristil, mwen pase. Youn nan 4 anplwaye ona yo, mari m fè pati ladan l depi madi. M ap mande nou, tanpri. Madi an, mari m sòti, li pa antre. Lè yo rele m nan mèkredi, nan mèkredi lè yo rele m, m ap tann yon repons. Yo mande m 500 000 dola ameriken. Mezanmi, travay la pa reponn pou di anyen. Mari m pa gen lontan l ap travay, m pa gen anyen nan men m. Se dlo m ap bat pou m fè bè. Tanpri frè m yo, m konnen n ap tande jounal la. M ap mande nou, m konnen nou gen madanm, nou gen pitit. Depi madi an, pitit mwen an pa dòmi, l ap kriye. Chak jou l ap mande manman, kote papa? Kilè papa m ap rantre? M konnen nou gen pitit tou. M pa konn sa pou m di l. Mezanmi, kòm sa nou mande m nan, m p ap jwenn li non. Tanpri, koute kri m. Sa m ap mande nou, chak yo rele, se vwa mari m nan m tande. Yo pa janm pale avè m. M ta renmen nou pale avè m pou m ka konnen kisa pou m fè. Paske jodi an fè 7 jou depi m pa konnen kisa pou m fè. M konnen desizyon an se nou menm k ap pran l. M ta renmen lè nou rele, nou ta pale avè m, m ta konnen sa pou m fè. Tanpri fè sa pou pitit la pou mwen. Donk ou di nou pou kont nou, e enstitisyon kote mari w t ap travay la e kite nou pou kont nou nan batay la, kisa n te, kisa n fè? N ale kote yo? Wi, nou te desann nan enstitisyon an, yo pa reponn. Yo pa reponn. Yo di yo p ap bay patisipasyon, yo pa di anyen. Nan ka sa, m pa konn sa pou m fè, sa fè m pase sou boulva a. M konnen n ap tande jounal la. Tanpri, tanpri, frè m yo. Manmi, se pitit ou e w ap viv bofis ou. A, dakò, wi. A, pitit ou. Donk, se te yon bon bofis ke w te genyen. Donk, ou vini la pou mande liberasyon l. Wi. Ou mèt pale, m ap tann. Bonjou, mesye Périnel. Bonjou, Guerguy Gisèle. Bonjou, Bob C. M salye tout panèl la, peyi a k ap tande nou, paske m konnen radyo a ap pase sou tout mond lan. Mwen vin la maten an konsène Dedyen Marisid yo kidnape depi madi. L al travay nan maten, li pa rantre. M vini pou m mande mesye yo gras, pitye, paske nou pa gen. Nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen. Li ta tap lè yo rele, se James ki pale avè nou. Yo pa janm eseye tande nou. M pase la tanpri gason m yo. Pwoblèm yon fi se pou tout fi, pwoblèm gason se pou tout gason. Nou gen fanmi. Fon ti pale avèk nou tanpri silvouplè. Tanpri silvouplè fè sa pou nou. Pale avèk nou. Di de ou twa mo ansanm avèk nou. Pran pitye pou nou. M se yon moun k ap travay pou gwo kòb. Lè w tande moun nan ap travay nan leta, sa pa di otan ke se gen l gen lajan. Li pa nan travay la lontan. Nou pa gen kòb, si nou ta gen kòb la nou pa ta ka kite l deyò toujou, nou t ap reponn a lapèl. Nou pa gen kòb, tanpri frè m yo, pitye pou nou. M kwè direktè ona ap tande, konsène yo ap tande. Yo pa reponn nou, nou moute desann nan ona. Yo fè nou konnen si ke chak anplwaye yo ta pran, pou yo ta pran al asepte peye an ameriken pran yo, enstitisyon an t ap kraze, se sa yo di nou, nou mèt al kote nou vle, nou mèt fè sa nou vle. Ki vle di, nou pa gen yon moun ki reponn ansanm avèk nou. Tankou konsèy de travay k ap ede nou pou nou pran mesye yo, toule 4 mesye yo deyò. Mesye, pale avèk fanmi an. Tanpri, fè sa pou nou. Fè sa pou nou. Depi 7 jou deyò, nou pa gen lajan, fè sa pou nou. Antann avè nou. Pale ansanm avè nou, nou poko janm pale avèk nou. Pou nou di nou kisa nou vle, kijan nou ta resevwa nou. Se sèlman James ki konn pale avèk nou, kounye a men l pa pale avèk nou. Tanpri, tanpri, fè nou gras non, pitye non. M konnen n ap tande jounal la. M konnen nou gen manman tou, nou gen fanmi, nou gen pitit. Pran konsyans pou nou. Pran konsyans pou nou. Delibere James Aristide pou nou. Tanpri, tanpri, nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Mezanmi, se poko lajan ti m ap touche! 30 000 goud pa ka fè anyen non mezanmi! Nou santi nou pa kapab ankò! Nou pa dòmi nan nwit non! Nou pa gen anyen nan men nou! Nou t ap fè dè demach bò zanmi nou, bò fanmi pa nou. Nou te kapab konplete. Men nou pa gen ameriken. Nou pa gen ameriken non mezanmi. Nou pa gen sòm kòb nou mande a non mezanmi. Pitye pou nou non. Ou bay manman James de mo? Manman an la wi. Pitye pou nou non. Madam, e se de plas ou a avèk manman James, e genyen plizyè lòt moun ki nan koulwa a la, yo kidnape pwòch yo pandan semèn nan. Anpil moun wi. Wi, se pa de moun ki pa la. Se yon rat mare wikenn sa, se yon wikenn rat mare li. Wi, manmi. Bonjou Pierre Renald, Wi, bonjou. Bonjou Bonjou Guerrier. M gen James Aristide yo pran depi madi jodi a zantray mwen goumen. Men m pale m santi m pa ka mache. Si m pa gen yon moun ki kenbe m m pa ka mache. M pa di m pa janm pale avè l, m pa konn anyen. Pa gen yon goud nan men m. Se James ki tout. 10 pitit manman mouri, manman mouri kite. Men se mwen menm ki pitit, se timoun sè m mwen ye. Se sè m ki leve m. Tout timoun yo yo nan men m. Manman fin fè yo depi yon mwa yo remèt mwen yo. M ap pase mizè a James. Men kounye a, pou m wè pitit mwen an m pa ka wè l. Zantray mwen koupe. Mesye, silvouplè, m priye nou an gras. Fè m gras non. Tanpri, tande kri m. M pa gen pèsòn, se James mwen genyen. M pa gen manman, m pa gen papa, se James ki manman m. James pitit mwen, li papa m, li mari m, li frè m, li tout bagay pou mwen. Nou menm, menm jan nou menm nou tout bagay pou mwen. Menm jan an tou fè m gras. M pa gen yon goud nan men m. Si James pa ban m yon goud bagay, ona pa di nou anyen. Paske se pa lajan y ap touche, se ti monnen y ap touche, ti monnen James ap touche a. Li pou tout fanmi an. M gen 3 pitit. M gen 3 pitit, se James ki tout mwen wi. Tanpri mesye fè m gras non. M priye nou an gras. M konnen nou tande gran boulva sa anpil. Sa. vini. M pa gen lòt kote pou m ale ankò. Se nou menm.